Tande byen wi peyi a. What's this, please? Sa w fè a la, cheri? Hein? Yon iPhone 6 Plus, cheri. An 2023 w ye la, wi. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la. Cheri, m pral kot mèt travay lan la, e nenpòt jan sa ye, depi m jwenn kòb, m ap wè si m ta achte yon telefòn ki pi bon ke sa pou ou, tande. Dakò, cheri. Pa gen pwoblèm, cheri. Dakò, fè pridans, cheri. Ok. M ta swete l pote yon bon telefòn. Ay, m fatige a ti telefòn sa la. E pa dat m lage telefòn sa, yon iPhone 6. E pa dat m avè l menm, ekran an kòmanse kraze. M fatige avè l. Chak jou l ap travay, li pa janm gen kòb. Mache peye tout moun, men li pa gen kòb. Mwen menm yon telefòn m pa ka chanje. Kounya bagay sa yo pa alamòd ankò. M ta swete l pote yon bon, ay depi l pa bon, m p ap pran. Master. Cheri, m rive. M rive. Kòman sa ye? Anfòm. A, m pa t jwenn anpil kòb non, men men sa m oblije achte pou ou wi. Tande byen wi peyi a. Yon 6 plus. Sa sa ye la, cheri? Hein? Yon iPhone 6 plus, cheri. An 2023 w ye la, wi. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la. Kòman 2023, cheri? E menm bagay la. An 2023 w ye la, cheri. Bagay sa yo pase mòd, bagay sa yo pa alamòd ankò. Ekran sa kraze, cheri. Ekran sa kraze. M pot sa pou ou. Cheri, kòman ki ye la? Bagay sa pase mòd. Sa pi gwo, sa tou nèf, cheri, sa pi bon. Ou te mèt kite l, wè m bezwen avè l. Ou pa bezwen ankò? M pa bezwen. M pa bezwen sa. M mèt alafè. Bagay sa yo pase mòd, cheri. Bagay ba iPhone 10, iPhone 12. An m mèt alafè, m pa bezwen sa. M pa bezwen l. Cheri, ki bagay, menm si w ta tande 6, 10, 12, 13, 14, 16, e toujou menm bagay la wi. Cheri, m di w m pa vle. Menm bagay la, w ap toujou gen TikTok, w ap toujou gen Facebook, w ap toujou gen YouTube, w ap toujou bagay wi, men menm bagay la wi. Cheri, si w ap chanje telefòn nan, mwen achte yon bon telefòn. Ou pa ka di m w al achte sa pou mwen. E sa menm se yon bagay dezyèm minit. Hein? Enben cheri, ou wè se yon tès. Se yon tès m t ap pase w tande. Ou wè sa? Gade pou w wè. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Quel joli bébé! Ah cheri! Ou wè sa? Sa e pou ou m t achte. Talè, talè, wè sa? E pou ou m t achte. Talè cheri, talè. Wè sa e pou ou m t achte. 10 tou nèf. Epi gade, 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 gade. Waw! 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 Wè sa m t achte l pou mwen. Epi m t achte sa pou ou. Ou wè li? Non. Non. Ou pa, non, ou pa respekte moun. Ou pa respekte, non, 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 non. Kòm ou te di m konsa, non, non. Kòm ou te di m mèt rete afè m, m ap rete a toulède. Non, non. Alo vouzan.